Byenvini tout moun sou Tribinal dè Zenfo, medya paw la. Yon gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Depandamman de lè a ki kote w ap gade videyo sa, jodi a nou pote pou ou kèk gwo pwen k ap domine aktyalite an. Mèsi anpil ak tout moun ki toujou sipòte nou, ki toujou gade videyo nou yo, ki toujou pataje videyo nou yo, yon fason pou ede fanmi an li menm li grandi. Se vre ou konstate nou konn an reta lè pou nou ta bay enfòmasyon yo, tou senpleman nou pran tan pou nou verifye enfòmasyon yo dabò avan nou pataje yo avèk ou, paske gen anpil fake news k ap sikile sou rezo sosyal yo. 50 jounalis mouri asasinen pandan ane 2020 an, selon rapò anyèl Repòtè San Fwontyè ki pibliye madi 29 desanm 2020 an. Anpil zak vyolans ak kidnapin pa janm sispann nan peyi an, lapolis menm pa bò pa l dekrete lapèmanans sèjousi pou dekonstonbre depi se fanm avèk gason ki gen zam ilegal nan men l. Ayè madi 29 desanm nan, komisè divizyonè Jacques Adair frape pye l kote l deklare kèlkelanswa moun ki gen zam ilegal nan men l, l ap mache sou li. Pandan n ap pale de fenomèn ensekirite an k ap vale tèren an, ebyen genyen kowonaviris lan ki kòmanse ap refwape ak yon dezyèm vag ann Ayiti, sa ki lakoz plizyè aktivite kiltirèl ki te prevwa fèt blije anile, se ka pou katriyèm edisyon Ayiti Mizik Festival ki anile an rezon kowonaviris lan li menm ki kòmanse ap ogmante, enben li kòmanse mete anpil moun atè, se ka pou èks prezidan peyi an Joseph Michel Martelly, chantè Vayb lan Michael. Plis detay nan yon ti moman. Yon lòt kote, gwo panik sou zòn Nazon an, Kafou Samida, jodi mèkredi 30 desanm nan, kote abitan nan zòn nan ap mande liberasyon 3 sitwayen zòn nan bandi kidnape nan zòn Matisan, jou ki te lendi 28 desanm nan. Se pwen sa yo nou pral pataje avèk ou nan videyo sa. Si w apèn dekouvri nou, pa bliye abòne w epi aktive klòch notifikasyon an pou kapab toujou rete konekte avèk nou. Chanjman nan pnh lan kote enspektè jeneral polis nasyonal Dayiti, Johnny Canéus, enstale 29 desanm nan komisè divizyonè Jacques Adair kòm nouvo direktè depatmantal Latibonit Polis Nasyonal Dayiti. Li ranplase Hyacinthe Louis Edner ki t ap okipe pòs la pandan 3 mwa. Komisè a frape pye l pou l di kèlkelanswa moun ki gen zam ilegal nan men l swa l pote l vini oubyen li mouri. M bezwen konnen èske moun ki pote zam an rad sivil yo, èske se lapolis yo ye? A tout moun ki konnen jodi a, m ap tou di yo sa. Depi moun gen zam nan men l, oubyen l remèt li oubyen l tonbe. Oubyen l remèt zam nan, oubyen l tonbe ak zam nan. E avèk les mots du directeur général, li ankouraje tout polisye k ap travay nan le byen, tout polisye ki vle avanse, ki vle fè yon bagay serye, nou vin la pou nou kontinye travay kòmandan ap fè a, pou nou mete un peu de pa nou. Di nou pa dekouraje. Kounye a jwèt la chanje. Ke tout moun pran fòm kò yo. An bourik, tou ranni. Ebyen aprè aprann ke yon chèf pa yon jwèt. Li pa jwèt. Nou pral pwouve yo sa. Nou pral aprann yo sa lapolis vle di. Mèsi. Mesye, mèsi bokou, mèsi bokou. Mèsi bokou. Jan nou te di l lan, jodi mèkredi 30 desanm nan, te genyen gwo panik sou zòn Nazon an, zòn Kafou Samida, kote abitan nan zòn nan t ap mande liberasyon 3 sitwayen nan zòn nan bandi ak zam kidnape lendi 28 desanm nan nan Matisan. Selon enfòmasyon ki rive jwenn nou, 3 moun sa yo te nan yon machin yo t ap achte, alò yo sot achte machandiz, ebyen bandi yo pran bandi pran yo Matisan kote yo mande 1 milyon dola, selon sa yon frè yon viktim ta rapòte nou. Nan yon kominike mizisyen ak manm estaf Festival Ayiti Mizik la fè parèt 29 desanm nan, yo fè konnen yo anile katriyèm edisyon Ayiti Mizik Festival la an rezon ogmantasyon kowonaviris lan ki gentan touche anpil moun nan peyi Dayiti. Daprè MSPP, Ayiti gentan franchi ba 10 mil ka. Selon rapò anyèl Repòtè San Fwontyè ki pibliye 29 desanm nan, 50 jounalis mouri asasinen, selon rapò a, 7 jounalis sou 10 mouri nan yon seri peyi ki pa menm nan lagè. 30 jounalis sou 50 mouri asasinen nan peyi ki pa enplike nan lagè, sa ki reprezante 68 pousan jounalis viktim. Meksik se youn nan peyi kote yo touye plis jounalis repòtè. Li anrejistre pandan ane 2020 an 8 mò. End anrejistre 4, Pakistan 4, Filipin anrejistre 3, Honduras anrejistre 3. Pami jounalis ki pèdi lavi yo pandan lane 2020 an, anpil nan yo mouri nan vye kondisyon. Se ka jounalis meksiken an ak jounalis meksiken an, Julio Valdivia Rodriguez, li t ap travay nan kotidyen El Mundo, yo depatcha misye nan sidès Meksik. Victor Fernando Alvarez Chavez kote yo rache nèg sa yo. Nan peyi End, jounalis Rakesh Singh, eben yo boule l vif, yo vide jèl idwo-alkolik sou li, yo boule l tou vivan. Gen jounalis Isravel Morse, korespondan chèn televizyon Tamil Nadu, eben touye ak kout manchèt. Iran pral kondane a mò e pann administratè chèn Telegram Amad News ki rele Roudola Zam. Yon ventèn jounalis envestigasyon pèdi lavi yo nan fonksyon yo, 10 nan yo t ap t ap ankete sou koripsyon lokal, 4 t ap travay sou mafya ak krim e 3 sou kesyon anviwònmantal. RSF rapòte lanmò 7 jounalis ki t ap kouvri manifestasyon ann Irak, Nijerya ak Kolonbi se yon veritab krim kont jounalis yo, men ki jwenn anpil anpil difikilte pou egzèse metye yo. Nan dènye pati nan rapò a, 387 jounalis pran prizon pandan ane 2020 an. Se sa m te pote pou ou nan videyo sa. Mèsi a ou menm ki t ap swiv nou. Nou kase randevou pou yon lòt videyo toujou sou Tribinal dèzinfo.